Ah peyizan m yo kòman nou ye? Me tonton, me sexy, nèg lèd la kap vole fanm ou, se mwen haha. M swete tout bagay bon pou nou wikenn sa. Bon koute, an nou fon ti pale. Semèn, anvan m rantre nan emisyon an, bon m fin regle afè bay kont lan. Semèn pase m te mande nou kisa nèg sa ap mande fi la lan foto sa. Anpil nan nou di konsa son ti kraze! Men non, e pa sa lap mande fanm lan. Lap mande fanm lan, silvouplè, èske ou ka banm modpas Netflix ou? Èske ou ka banm modpas Netflix ou? Se sa lap mande dam lan. An nou kontinye pou semèn sa. Dim, nèg sa, kisa ki fè bouche y konsa? Ok, ale nan tontonfrekan.com, rantre sou gwoup mwen oubyen kite kòmantè anba videyo sa, dim kisa ki koz bouch a nèg sa konsa. Ok, petèt ou ka trape kèk minit pou telefòn ou, tout bagay sa yo, ok? Ou konnen tonton toujou ap look out for you. Ap pale de look out for you. Oh, nouvèl la eklate tout kominote imigran. Lè nèg la di konsa ke si ou bezwen green card, fòk ou tounen back lakay ou pou al lan konsila ou oubyen lanbasad la pou kapab tann randevou. Se konsa, bagay la te pase, tout avoka ayisyen ap pran sou rezo zozo yo pou y ap di yo sa yo panse. Kòm nèg la se yon nèg tèt cho ye, sa m ap di nou, poze, rete tèt frèt, tonton sou dosye a. So, sa m ap fè pou nou ayisyen yo ki deja lan Amerika, m ap chache kote pou nou kapab e kouri sere tèt nou. Se sa k fè maten an byen bonè, m deside pou m pran avyon pou m ale Meksik. M ap rekòmanse aranje plas nou Meksik, ok, pou si nou leve kouri pou nou pa bezwen tounen back Ayiti. M ap chache kay pou nou, travay pou nou, tout bagay pou nou Meksik. Paske nou ka kouri travèse fwontyè a, soti Amerika, ale Meksik. Ok, so si nou pa gen pwoblèm pou n ale Meksik, tcheke tonton, fè m konnen. Ok, se sèvis sa m ap rann nou. Paske nou deyò, deyò nèt. Pa gen retounen back Ayiti. Alright? Gade sa yo kòmanse ap fè Ayisyen yo. Gade kòman lapolis ap rale yon fanm sot anndan machin ey, ok, pou y voye y retounen lakay. Si fanm sa te kouri ale Meksik, li pa t ap nan tout pwoblèm sa. An nou koute kòman fi la ap plede di konsa, lage m, lage m, lage m. An kreyòl. An nou koute sa pou yon ti kèlke segonn. W ap renmen wi. La ba nou. M te pral food la ba nou deja. M te feed nou deja. Lage m. Ou pap lage m? M te feed nou deja. Lage m. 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 Lage pye m. Lage pye m. Sa. Oh Jezi, kè m fè m mal pou granmoun sa. Kè m fè m mal pou granmoun sa, se sa k fè tonton ap travay pou nou. M ap travay plis pou nou pase Ariana. Sonje sa, ok. Kòmante, di m sa nou panse de videyo sa. Silvouplè, pa sèlman like videyo a, non. Men, fòk ou subscribe sou chanèl mwen pou kapab konnen lè m lage nouvo epizòd ban nou pou nou kapab retire strès. Pou nou kapab retire strès. E si nou vin sou kòmantè n ap plede joure m, m ap dèyè fanm ou, m ap voye fanm, m ap vole fanm ou lanman w. Yes. M pa lan rans ake nou ankò, ok. Like, subscribe, comment, share. Tonton Frekan, love you. E pou tout Ayisyen m yo, n ap wè Meksik.